Limena sa ou wè k sou ekran an, se madanm kouzen m li ye, mwen k rantre isit Ozetazini. Li gen mari. Ok. Depi talè a m ap ekri, m di w pou w pran m, ou pa pran m. Kòman w di? Li gen nèg. E ma kouzen m ki mari l. Mande l. Di se Milan, di se Milan ki sou ekran an la. Kijan mari w? Kijan mari w? Kouzen m, kouzen m ki mari li. Yo gen 2 pitit. Yo sot Chili, mwen k rantre yo isit. Demwazèl, pale non. M pa bezwen met kamera w wè kiyès k ap pale a, se Milan. 1200 moun k ap gade w. Ou rekonèt li? Wi, m rekonèt li. Enben. M dakò. M fè pitit avèk kouzen m. Ou pa kouzen m. Lè m te fèk vin isi, moun ki te resevwa m, e li ki te resevwa m. Ou pa kouzen m. M pa met kouzen w. Ou serye? Yes. Oh wow. Bon kouzen m ki peye kay pou ou landan kay la, w ap imilye l nan kay la, ou di pou l sòti pou w ba, tandiske w gen lòt nèg. Ou wè sa m di w la, tandiske w gen lòt nèg, se ou k pou sòti kite kay la. Li menm li peye kay mil konbyen dola se pa li menm, ok l gen 2 pitit ansanm avèk ou, ou konprann? E pa li menm ki pou, e pa, se pa li menm ki pou di w pou sòti lan kay la, ok l gen 2 pitit ansanm avèk ou. Men tout vye bagay w ap fè, tout chawony w ap fè l asepte ansanm avèk ou. Kounye a w vin nan live pou tout fanmi l ap gade ou vin nan live vin dè nèg. E tandiske w gen nèg. Ou gen nèg ou Miland, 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 e ou di patnè a anndan kay la? Yes, kouzen m nan anndan kay la. Se yè y di kouzen m nan pou kouzen m nan chache kote pou l ale. E tandiske se kouzen m nan ki peye kay la. Li fè tout vye, tout vye tenten l ap fè sou kouzen m nan, kouzen m nan asepte nan li menm. Miland, kiyès ki di w konsa? Kiyès ki di w bagay sa yo? Kiyès ki di m bagay sa yo? W ap imilye. Kite w on vakabon w genyen lan New Jersey a touye Kasha w ap wè. W ap wè. Poko, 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 poko. Tande, tande. E. Moun nan ansanm avè w lontan, ou ansanm avè l, nou pase mizè. Li menm li moute Sendomeng, li moute Chili. Li pa wè ni manman, ni okenn fanmi. Tout vye bagay w ap fè Sendomeng, li rantre w Chili. Li bat mizè ansanm avè w lan raje a, m di, mwen an verite m te panse se yon moun ou te ye. Lè kouzen m nan di l ap pran wout la, m ap ba w apèl videyo m avè w n ap pale tout bagay. Kounye a menm m di kouzen m nan vin ansanm avè w, pase tout mizè ansanm avèk ou nan raje a, ou vini, gade kòman w ap imilye l. Milad, w ap tande m, ou fin pale? M panse ou menm ou te gen dwa just pran ma nèg ou, ou sòti lan kay la, men se pa li menm pou wap di konsa se li k pou sòti lan kay la. Ou mechan. E gade w gen Bondye ou gen pou peye sa w fè. Ou fin pale? Milan, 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 èske w konfime kouzen w lan poko, paske l di l gen 1 an selibatè, Milan, se sa? Adje wi. Mande l ti pitit la m genyen an. Mande l ti bebe a m gen, mande l konbyen tan l genyen. Konbyen tan l genyen? Ou pa ansanm avèk Kasha? Mande l ti pitit la. Mande l ti pitit la m gen, mande l konbyen ane l genyen. Milan, Milan, petèt ou pa gen. Se lakay mwen ou ta akouche wi. Milan, Milan. Mari, wi. Milan, Kay ou an fèmye a, se sou non m li ye wi. Se mwen menm ki, se sou non m kay la ye wi. Kay ou an fèmye a, se sou non m li ye. Si w wè nou pa peye l la, se mwen menm k ap peye l. Vini pou wè nan bagay kay mwen an, nan resi kay la pou wè ki non moun ki nan kay la. Cheri. Non, gade m ap soti nan kay la cheri. Bon gen. Ou ka vin gade l? Milan, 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 tande, tande, tande. Ki gen Milan, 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 an nou pa fè tèt cho. An nou pa fè tèt cho. An nou konprann bagay. E èske patnè a anndan kay la? DG m pap baw manti. Sensèman. Sèlman l pa manje lòt bò a, manmzè pa fè manje. Ou konprann? Manmzè pa fè manje pou l ba li, men se la la l ye, se la rad li ye, se la, se la, se la misye rete. DG, mande l, m poze l kesyon èske kouzen l ki di l tout bagay sa, èske mwen menm ki te rele l m te di l sa? Non, enben pou tout tenten Non, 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 èske mesye a nan kay la? Wi DG. Mesye a nan kay la. DG, mesye a pa lakay mwen an. Mesye a pa dòmi lakay la, DG, tout rad li lakay mwen an. Tout rad li yo la isi a, li pa dòmi isi. Konbyen tan ou gen depi ou pa avè l? 1 an et demi. Wi, fout! Wi, monchè. Se pitit mwen an pral gen, se pitit mwen an pral gen 3 zan. 13 septanm nan, se pitit mwen an pral gen 3 zan. Wi, monchè. Men li antre soti vin pran rad nan kay la. On lè konsa, li antre lakay la. On lè konsa. Kot misye ye kounye a aktyèlman? Pou kounye a la, yè mwen te wè l. Pou kounye a la, m pa konnen ki bò l ye. M pa konn si l al travay jodi a, m pa konnen. Lè l vin nan kay la, lè l vin nan kay la, l konn dòmi pafwa oubyen? Li pa konn dòmi lakay la. Poutèt e yon moun mwen peye ki pou dòmi avèk timoun yo pou mwen, pou m al travay. Wi monchè, lè bebe a te, avan yè, lè bebe a te lan men kouzen m nan ou t al fè paspò a, lan men ki moun ti pitit la te ye? A ben, li di m e lakay li. Li di m e lakay li, l al avèk ti pitit la pou m te ka al fè paspò ti fi m nan. Wi monchè. Wi monchè. Milan. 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 Sa l di. DG. E ou konfime moun yo kite oswa yo yo yo. Sa wè m ap di w la sensèman DG m pa t ap janm di w pran m. Ou konprann? Wè sa m di w la, m pa t ap janm di w pran m. Se paske kouzen m nan ansanm avèk manmzè. Sa ka rive manmzè gen lòt nèg li pa bay, li pa bay kouzen m nan plimen l. M pa t ap janm, m pa t ap janm moute la. M pa t ap janm moute pou m ta di w m ta bezwen yon nèg. Valè nèg k ap file m bò isi a m pa bezwen yo. Pou nèg m konnen k ap file m. Si m te vle gen yon relasyon bò isi a m t ap gen, m t ap retounen genyen l ankò. Antouka DG, se sa m te bezwen fè pase, so. Lon live ki gen. Bon, e, ban m poze yon kesyon. Konbyen, konbyen, ok. Konbyen tan w gen depi w pale avèk kouzen w lan? Kouzen m nan? Ah ah. DG, sa w ap di konsa? Non, se jis kesyon m ap poze pou m ka konprann pase m pa konn, m pa konn kiyès ki gen rezon. Li apèn parèt la. L apèn parèt la. Ki bò, ki bò lakay ou an? Yeah, l apèn parèt la men m pa, m pa, m pa, m pa dakò pou l pale. Ba l pale. Non. Poukisa? Non, li gon sèl grenn bagay li bezwen konfime pou mwen. Èske li avèk demwazèl la oubyen li pa avèl? Se sa w wè m di w la sensèman. Non, non, non. Konfi, si l bò kote w fè l ko, li. Se sa w wè m di w la sensèman. Non, non, non. Konfi, si l bò kote w fè l ko, li pa bezwen parèt. Menm jan w pa parèt la, m pa gen pwoblèm avèk sa. Ou tande? Tande, tande, tande. Lakay la, manmzè pa bay kouzen m nan Non, non. Men sa m vle w fè pou mwen. M bezwen konfime èske misye nan kay la oubyen l pa nan kay la. Sèl sa w pou konfime. Konfime avè l pou mwen. Kouzen an nan kay la, men kouzen m nan la. Men. Kòman l rele? Rach, Kacha? Kacha menm. Kacha, sa, Kacha, sa k ap fèt? Sa k ap fèt, Kacha? Ou anfòm? Yeah. E demwazèl ki sou ekran an, se menaj ou, se madanm ou oswa yon ex ou? Se madanm mwen jiskaprezan paske se yon kay ansanm avè l, se mwen ki peye kay la pou li. Malgre nou pa gen relasyon ant madanm a mesye, men nou gen relasyon ant manman avèk papa avèk timoun paske nou gen 2 timoun ansanm. Konbyen tan sa genyen depi ou avè l pa nan relasyon fanm a gason? E bon, fò m di w, n ap kouri sou 1 an nou anndan kay la, nou pa janm viv antre madanm avèk mesye. Men ou menm ou fè dwa gason ou w ap okipe pitit ou. Ok, pou timoun yo, pou lakou a. Li bat men wi souple. Talè, talè. Talè, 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 Milord, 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 talè, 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 Milord. Bat men. Talè, talè, Milord. Milord, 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 please. Milord, Milord. Ok. E ou gen 1 an ou anndan kay la, sa vle di w ap regle afè w, l ap regle afè l. Nou chak ap regle afè pa nou. Oh, ok. Ok, men ou menm w ap okipe, ou peye kay paske timoun ou anndan kay la. Mwen menm ki peye kay pou timoun. Bon, Men èske ou pa, talè, talè, Milord, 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 talè cheri, talè. Men ou pa, ou pa nan, ou pa, ou pa, ou pa dòmi nan kay la ou menm? M pa, kòm m travay lannwit, m pase nan kay la, gen de lè m pase, m fè 2, 3 zèdtan, on bò, pase li menm li sou kabann li, li menm li sou kanape a, m voye, m voye, m pase on, m pase on 2 zèdtan pou lè talè, lè travay mwen rive, m tou just m leve m ale. Men afè m pa tankou m. Gen moman m antre la tou. M pa rantre nan chanm li, tande. Mwen m al travay men m wè m pa wè l. Mwen pa rantre nan, m rantre nan chanm li, m al chèche ti pitit la m mennen l lekòl senpman paske se dwa m pou m mennen l lekòl, li menm li asoche l. Li menm sa l ap regle, l ap regle afè travay li avè l ap regle tout afè l apa. Kòm nou pa gon tèt ansanm, nou pa gon, nou pa gon inyon, nou pa, nou pa gon sèl, on sèl vi. Sèl vi timoun yo l ap jere anndan, anndan kay la kòm se mwen menm ki peye kay la. Li fè m konnen kounye a pou m bay 700 dola, kòm m te konn peye 1400 dola, pou m bay 700 dola pou m pran rad mwen pou m soti anndan kay la. Li menm, pou l fè vi l anndan kay la. Sa di mwen menm, kòm mwen travay lannuit, se pase m pase 2, 3 zèdtan lè m jwenn yon ti poz arebò sou kanape, se la m pran l. Alò yon moun ki fè bann. Milad, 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 talè cheri, talè cheri. Tande wi, sa m ap di a serye, li pa ka demanti m. Yeah. Ki fè mwen menm m vin wè sa l ap fè yo se sa l vle, se li l fè, e enjistis l ap fè, li pa pran m an konsiderasyon kòm madanm a mouche, kòm papa timoun yo m ye, li pa ban m respè, li pa ban m respè sa a, mwen mete kò m arebò. Li sòti lè l vle, li antre lè l vle, li pale nan telefòn a moun lè l vle, mwen menm, li se. Sa pale avèk nèg, sa fè mal wi Milon. Bon bòt la, bon bòt sa ou menm ki jere l pou mwen. Tande, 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 Milad, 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 mèsi, mèsi, e sa w fè a li bon pou mwen, men kite, kite, kite m pale, kite, kite zanmi an pale, kite zanmi an pale. Kòm, eskize m wi, kòm li di m, li di m son pil kaka m ye. Mwen mete m, kòm kaka pa konn sou moun, mwen mete m arebò. Mwen pa nan mitan ansanm avè l. Mwen Wont pou m fè m wont lan. M pa t ap moute, si m konnen m t ap wont. An nou tande, an nou tande, talè, talè, talè. Mesye dam, medam, medam, talè, talè. Mesye dam, medam, medam, talè, medam, talè. E ban m fè w ti tande pale a k ap pale. Mwen just ap jere pitit mwen, ke m mete l klè, se manman pitit mwen m ye, m pap janm pouse do l ni voye l deyò, ni voye rad li nan lari tankou chyen, m pap janm fè sa pyès jou. Bravo. Senpleman li di m klè li gen mennaj, mwen menm m ap travay, m ap peye bil, m pa gen tan pou lòt fanm deyò, ti tan mwen pase nan kay la, mwen pase l arebò, mwen pa al anmède l, li nan chanm ni. Si m antre nan chanm nan, se ti pitit mwen m al pran, mwen mennen l lekòl, se dwa m. Epi travay mwen, mwen mete o premye. Tou senpleman, mwen vle fè l konnen, si li gen mennaj li, se pou l fè mennaj li a lwe kay li pou li, pou l soti e mete klè, m di si l vle ban m timoun yo m ap pran yo, e si l pa vle ban m timoun yo, li mèt ret ansanm avè timoun yo e m ap toujou konsidere dwa m kòm papa, kòm li di se 700 dola pou m bay, pou m pran rad mwen pou m sòti. M di sa pa ka fèt, si l gen mari l, mennaj l ap lwe kay la pou li, mwen menm, menm si kay la te peye, si kay la peye 1800 dola ou 2000 dola, mwen m reskonsab pou m bay 1000 dola pou timoun mwen yo. Se sa m vle fè l konprann, e kote m pase m p ap janm di timoun yo pa pou mwen, e m ap pran reskonsablite m kòm papa. E l wè sa deja ke m ap peye kay pou ou. W ap peye kay pou timoun yo, e pa pou mwen. Ok, m ap peye kay, m ap peye kay pou ou a tout timoun yo, pou nou twa. W ap peye kay pou pitit ou. Se anndan kay la w ye. Ok. E bon bagay. E flannè. Yeah. Kay la sou non w ou sou non demwazèl la? Kay la sou non nou toulede. Sou non nou toulede. Paske se nou menm ki te lwe, se nou menm ki te lwe ansanm. Ok. E m konprann ou. Ebyen, M pa wè sa m ta di non, men sèl sa m konnen, e. Ou gen pou lage yon bagay, lage li. Sèl sa m konnen, e m renmen dyalòg ou. Bravo. Etanke gason, m renmen jan w ap lage a. Kenbe konsa. Epi, nenpòt sa k te pase aprè avèk demwazèl la, m pa bon. Men, jan w ap pale a la a, m renmen, m renmen, m renmen jan w kenbe a. Yeah, paske m pale ak konsyans mwen e verite. Dakò, yeah. Sa m vle w fè, etanke gason, dayè, Yo toujou tande, menm kay w achte isi, se fanm ki gen kay, se sa yo vann isit. Ou konprann? Se fanm ki gen kay. Kòm li mande w pou bay 700 dola pou timoun yo, pou kay, men, bay 700 dola pou timoun yo, epi retire rad ou nan kay la, epi chak jou vin pran pitit ou mennen al lekòl, epi Epi nèg yo l genlè pa ka anfème lòt kay pou li DG. Nou konn, m panse, tande, tande, tande. Mwen panse yon fanm petèt ki genyen, li te konnen se Lavo ki te lwe kay la. Kounye a li menm, li gen nèg li oubyen l pral gen nèg li. Kounye a, m pa kwè nèg la pral asepte vin anndan kay sa. Non. M panse, non, tande, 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 tande. Kounye a, m panse nèg la pral, si l bezwen move avèk demwazèl la, Tande, li pral lwe yon lòt kay epi yo. Tande byen wi, baz. Yeah. Li fè m konnen pou m bay 700 dola pou kay la, paske nèg la di tout tan m anndan kay la, mwen avè l nou toujou gen yon relasyon. Li di m ap ba l pwoblèm, m ap a nèg. E sa, e sa k ap tiye m nan wi, baz. Yeah, bon, antouka, wi. Pou l ban mwen sòti, pou m bay kay la. Talè, ann fè yon ti tan. Mwen di l konsa, pou l ban mwen 700 dola pou timoun yo. Men l p ap gen aksè pou l antre sòti lakay mwen. Petèt fè m gen moun nan vi m. Se sa m refize. Mwen panse s on lòt kay w ap ka di l sa. M pa rantre nan koze nou non, men m panse se nan yon lòt kay w ap ka di l. Sa m vle fè pou mwen, li pa ka konprann nan. Se nan, tande, tande, tande. M panse se nan yon lòt kay w ap ka di l li p ap antre anndan kay sa. Men kay ki sou ou avè l ki gen non l lan, tande, tande. Mwen m p ap antre nan koze nou non, men kay ki, talè, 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 men talè, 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 an nou pa pale ansanm, an nou pa pale ansanm, an nou pa pale ansanm, cheri, tande. E pran konsyans, ok, pran konsyans ou pou konprann, pou jere bagay ou nan tèt frèt. M ap fè yon vi ayisyen nan Lè w pa ka viv ansanm avèk yon nèg, sa pa vle di pou w ret avè l. Ok, men sèl sa m konnen, mwen m pa jije kòmsi m pa konn ki vi ou avèk ki move vi nèg la t ap viv avè w, ou ka pa vle nèg la ankò, sa se klè, gen separasyon nan sa. Sa pou ke fè, tann dat ou wè moun ki marye yo, yeah, yo divòse, sa se klè, ou ka kite ansanm avèk yon nèg. Men kounye a la, men sa m vle w fè, men sa m vle w fè. Si w pa bezwen misye gen aksè antre anndan kay la, se kòb pou l bay pou timoun yo pou l vin pran yo devan pòt, s on lòt kay pou, s on lòt kay pou chache. Ebyen e sa l pa konprann nan. Kay mwen poko ka jwenn. Mwen poko Ebyen ok. Ebyen tout tan, tout tan se 700 dola w mande l anndan kay la, sou kay la avè l pou l avè w k gen non an, li ka antre ladan l lè l vle l al pran pitit li al. Of course! Yeah. Poutèt non an e sou non nou toulede a l ye. Se sa. Kounye a ou menm, si w bezwen se sèlman kòb pou l bay pou ti kay pou timoun li yo, w ap chache yon lòt kay ou, epi aprè sa ou fè tout bagay. E sa m te di li pa asepte. Bagay ki senp. Pa asepte. Bon, ou nan kay la, ou pa sou dwa m. Se ou nan kay la pou timoun yo. Se sa w vle, se li w fè, ou antre lè w vle, ou soti lè w vle, m pa ka di w. E travay m al travay, èske w wè m e nan plezi m antre lè m. Ou te ka al fè sa w vle pase nou pa ansanm. Nou pa ansanm. Men kounye a la, sèl sa m panse, sèl sa m panse. M te ka al nan klèb, m te ka al nan sa, m te ka al nan sa, petèt m pa ansanm avè w ankò. Yeah, sèl sa m panse, e sa misye di a m pa, bon, m, bon, gen nèg ki pa t ap kè. Li te just pran afè l, li kite l, li peye kòb pou timoun li, sa pa pwoblèm. Men kounye a la, sa pral depan de misye. E li ka di sa. Tout tan w nan kay la, se l avè w, se nou de a k gen ki siyen l. Tout tan li dwa l sou kay sa a. Li ka antre lè l vle, li ka sòti lè l vle. Ou pran 700, l ka antre. Ou pran 1000, ou kite l bay 1400, l ka antre. Ou siyen dèyè do l ou di pou m bay 700 dola. M ap chache kay mwen. Bon, bon m 700 dola pou timoun yo chak mwa. Ou pa di w ap chache kay, di, pale, pale klè. Nou twoke menm jan avè w baz. Bay verite, pa ban m manti la non baz. Bay verite a. Bay bon m di w bagay, bon m di w bagay. Bon, e pa di ke wi, ke m ap ba w manti la. Pran responsablite w kòm timoun epi fè tankou m pa egziste pou ou menm, epi that's it. Kouman sa? M byen pale wi. M pa konprann sa w di. M byen pale. Pran responsablite pitit ou, de pitit ou yo m gen ansanm avè w la, epi mwen menm pou m fè vi m. Se sa m bezwen. M pran, m pran, m toujou, m pran responsab. Cheri, sa se dwa nèg la pou l antere manman l si manman l mò. E dwa l, e dwa l, sa se dwa l, li t avè l. Nou pa rantre nan sa, tande, se dwa l. Tande, se dwa l. Tande, tande, se dwa l, li fè dwa gason, se pa sa ki enpòtan. Li te ka antere manman m, li retounen antere manman m ankò. Lè li te konn konyen mwen menm li te konn konyen, pa ou menm li te konn konyen. E nou konnen bon, se fi, se fi l ap toujou jere. Bon, mwen menm, e, Kala, Kalash, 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 e, jan m di w la bro. Se pa Kalash, Kasha. Kasha, ok, Kasha, e. Ou nan mitan 2 moun, 2400 moun. E Kasha. E se si m te sezi a, 50 moun te mèt ap wè m menm. 100 moun te mèt ap wè m. Tande, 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 tande. Poukisa kontan? Bon menm ou pa konn ou pa konn pou mwen. An nou fini, an nou fini. Mèsi Milande pou entèvansyon an, se sa. Mèsi DG. E fikse tout bagay sa yo cheri. Ok, fikse tout bagay. E fikse tout bagay. E fikse tout bagay. Chache kay ou. Non, mwen fè sa. E kay ou. Se sa pou fè. Chache kay ou epi e flannè ap nan wout li epi l ap okipe paske misye m gentan wè misye se yon nèg k ap pran swen pitit li, sa se klè. Epi. Non, se pou renmen, m fè 2 pitit avè l. M fè 2 pitit avè l, se pou renmen, li renmen pitit li, sa k pou li a bay li. Nou ka wè sa. Men yon sèl pwoblèm ki kraze relasyon mwen ansanm avè l e koz de fanmi. E kòz de fanmi ki kraze relasyon m ansanm avè l. Li viv pou fanmi l, kòmsi madanm lakay li, li pa ba l respè. Bon, e sa pou fè, se aranje w, fini avèk pwosesis sa pou jwenn kay, ok, epi pou misye konn kantite kòb pou l bay pou pitit li, epi aprè sa w ap retounen monte kanapevè. M pa gen pwoblèm. Ok? Bon, ay cheri, m swete w bòn chans e avèk pwosesis sa. Dakò? Mèsi, parèy. Kenbe la boo. Bye. Yeah. E son bagay ki senp. Li senp, ki pa gen twòp gran bagay ladan l. E nou pap fè deba sou sa non, nou konnen m pa renmen deba sou okenn bagay. Nou pap fè deba sou sa. Son bagay ki senp. E de moun yo, chak moun yo nan direksyon yo, ok, chak moun yo nan direksyon yo, epi tout bagay pral fèt, pa gen dout non, ok. Yon lòt fi ki santi l prè pou l retire tèt li nan men l, ann ale non.